yon balè ou zè ki pral fèt nan peyi d'Haïti bagay yo pap piti. Gon seri de desizyon fiti ou prezident les Etats-Unis apren mè chèr kompatriot map ke lè ansan ma vè ou. Nan peyi d'Haïti bagay yo pral touti vis. Divers sitwayen te gè tan fè anons lè Pamiyo, ansyen senatèr Guy Philippe et ansyen senatèr Jacques Ito. Mè chè akou patriyot, tchop gonseri de chwa lap fè. Lap difisil, chanke dirijan ou yo koni soti kite Haiti, montè nan peyi les Etats-Unis fè divè jou ap boule la jan, epi le otou ne odou ojwen 40 milyon, 30 milyon an, li pa pa fasil kon sa. E mdoute for, nan kesyon vin cheshe ed o Zetazuni pou peyi da iti, depi 1900 jamè pratik sa ap fèt, pe pa isyen li kakou pewi, ki te m ekslike ou yon bagay. Gen yon sitwayen ki rele Woubiyo Marko, ekip tchomp chwazil kom sekretè d'Etat. Raple ou, dezyem l semen janvye 2025, Chomp ap estale kom prezident les Etats-Unis nan Maison Blanche, la pre-remplase prezident Chomp Aydel. Madame, mademoiselles et messieurs, defi ap ap piti en bral souke kono. Egon bagay yon nan piti chomp yote di denyeman, Li touve Aisyen os Etats-Uni, pami tout lot nasyon ki debake nan peyi si la, yo mwen entelijan. Bon, son bagay ke nou konen. Le ap pale de mwen entelijan, se pa, kantite diplo mwen gen. <laughs> nan, nan. Ae logon peyi tak wayit si e pou el nan fatra kon sa. Majorite moun ki nan tet leta Nef prezidan nou genye, tout moun oudode kap batay, yo tout gen diplom, yo tout konle. Genye la deyok fe universite nan gran peyi, les Etats-Unis, Kanada, la France, et cetera. Men sa pa empeshe, Haiti sal, moun pa ka manje. Nou klesou sa. E Haiti ktouvel nan situasyon sa, se pa peyizan yo. Men se pitok, les etelektuel kap batay. Men chan komatriot, nou konne, avèk nouvo premier minisa ki gen an peyi ya, se ke Madame Dominique Dubuis, pap minis afè etranjèr ankon, pa ge deba sou sa. Haïti si pral bezwen, yon bon minis afè etranjèr. Paske nou deja konè, ekip chon plan, ime mi bap nan ras. <laughs> nan nan nan, pap pap ge jwèt nan bagay yo. Pral ge koze pe païsyen. Nou pralrive nou kafou, swan foun chwa pou nou viv, oubyen aksepte nou nouri. Se de chwa gen nan la vi, wap fe youn kanmem. Swan batay pou nou range peyi nou, oubyen nou youn manje lot, jisk aske denye gren a yisi anrete, ebyen a yiti a chanji avel. Lemzi nan bezwen yon minis a fe etranjera ki gen kouyye. Bien ke nou par kon ki es yo prale chwazi pou remplase Madame Dominique Dupuis. Paske chwasa ekip chonpla feya. Madame, mademoiselles et messieurs, Haiti ap bezwen yon menis afen etranger ki se yon patriote mbyen di. Gen menis afen etranger pou mwache Montedeson, genyen ki pou kampek pou defon etere peyi da iti. E pou moun nan fe sa, fok li seyon patriyot. Non salman sa tou, fok moun nan genyen kompetans. Nou ke les sou sa. Ebyen, menan matmoazel zemesye, sitwayen ki rele Roubioua, seyon gwo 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 toro nan kesyon etere la Republik Dominiken. E nanjou pa se yo goun seri de deklarasyon, Elon Musk tap fe sou peyi da iti. Deklarasyon sa yo, se pati deklarasyon ki piti. E ou konen milyade Amerike sila, ge gwo gwo entere an Republik Dominiken. Se vre, konsey presidensye la te evite... responsab ambassade Republik Dominikèn an Haïti pa rapo avèk sa ka pase les Haïti an Republik Dominikèn li pat met piye, men yè an an installasyon didye li te bel e bien prezen. Mè chè an kompatriot, sitwayen sa ki se yon pou interè Republik Dominikèn, e milyade Amerikèn ki supante tchomp an pil, E se yon poche konseye tchamp tou nan eleksyon ki sot pase yo la ou te wakom al te investi tout li mem. Citoyen ki pral sekrete d'Etat, se yon citoyen ki onti jan an me ansam avek kesyon la me d'Haïti. Biye ke pa borisit mwen toujou dil, me te la me d'Haïti kampe, sa pa ge pouwe ansam avek les Etats-Unis. Se Haitien pou konen ki sa la fe Paske la batay pou l mette Sekurite la kay li Page peyi kon mette sekurite nan lot peyi Sa ka pa brive Ou ba on kou dme nan kesyon formasyon Sa pi fò pase sa, sa pi fò pase sa Ok, ou bom formasyon Men page peyi mette sekurite nan peyi Si peyi tap mette sekurite nan peyi Hait si se peyi tap Pi sef sou la ten Paske map kliensan ma vò Depi le nasyon zuni kreye Haïti, se peyi ki pran plis misyon onizyen, freze se. Misyon pou la pe, pou la stabilite, pou le devlopman, pou la justis. Li pran tout sort de misyon, ebyo freze se bien eme, pi es nan misyon sa yo, yo pa reglon merd pou peyi da Haïti, sityasyon avin pi komplike. Je di an anka foun rive la, se an nou pou nou degaje nou, mette sekurite. Fon goun plan, pou nou di men kote nou prale ansama vek peya nan dizan, men ki model la polis nap genyen, nan dizan, men ki model soldat pou nou genyen, menm gen sa fèt nan lot peyi ki sou kote nou yok, pa menm gen listwa Haiti genyen, freze, se bien nimi. Mèdam matmoazèles et mèsyè, pou fè fès ansama vek administrasyon sa, lèm di nan bezwen yon bon patriote la, E yo moun ki ge kompetans, se pa rapor ansam avek model deklarasyon chomp te fè nan kampay. Awi, ah, ge kesyon imigrasyon. Hm. De pou nan imigrasyon pral wè deportasyon. Se vre gampil moun ki ilegal os Etats-Unis, me koun ya la, yo fapitit os Etats-Unis. Koman? Gouvernement ayisyen pou aligere sa. Paske fason ekip la ap pale, imediatman tchomp fin installe, bam, yo selman fin treke kou, imigrasyon tete doat. E moun kipou al nan tete, institisyon si la, li deja la fraze se bieneme, li te travay nan boat si la, pandan ke tchomp te prezident. Premier fwa, la pre-toune anko. E fwa sa bagay la pral pi red, paske se te yon promes. Tout Amerike rete yon ap gade, ki sa ki pral pase. A koz, an pil migran rentre la kayo, sa vin fe la vi a vin che. E non selman sa tou, kay vin che. Gose ri de zon, sitwa yo playe an pil. Haiti a iti ya bezwen yon minis afen etranjer, ki ge kouye. apre Dominique Dupuis, ki eskap vini? Ki patriot yon dosyen ap suiv depre? A pati de jodi ya la, ou met koman se kontrole, paske sepete ya pal loin pou l pran so kabrit pal. Ouwe, jan l fin bay, gari koni so kabrit? Gari koni tre frekan li prati so kabrit li? E, gapil moun kap di, yo revoke gari koni ilegal, me fon konen yo te installe gari koni ilegal do. Se ilegal ak ilegal. E, mem si yo retire 3 prezident vo le yo, se pete apre so kabrit la, kanmem. E sa ke mwen pe, medan makmwazelze mesye, se pou dosye sa pa debouche sou yon gen sivil. E map klen ansan makou, Pendè ke la polis okupè nan sekurize chèf yo, yo nan otel, ge ti de marj, ti monte de santi reynyon, gang yo mèm yo ap avanse. Pou mbyen eksplike yo, pendant le gang nan otel, goun lot tip de gang ki ate nan la ria yo mèm, yo ap avanse, yo ap medife. E mè chè akou patriyot, m pa profet male, m m kapap dou sa, m m wè sa deja, pale nasyonal ge pou l vandalize. Mpa konen ki eskap deklanjè aksyon ki pou rive nan pati sa. Ni tou pou le moman mpa kametou chita pou m'eksplikou, en de toa, koman sa pral fèt. Me sof ke sa mka di ou, pale nasyonal ge pou l vandalize. Se pa ke ou map fè sote, me se kalite de zot gap fèt nan peyi ya, Kap la koz, estitisyon sa, fraze se bien eme, wapwa tout dokiman nan la ri et setera, apil de blouza i bral fèt. Ou rappele ou genye Gérald Gilles ki an da se pète ya? Gérald Gilles sa se youn nan premye moun ki tal atake Jovenel Moïse la kaye bi. Gérald Gilles sa tou se yon nan moun nan le site nan skandal korupsyon BNC. Nou rappele nou ti video kote Gérald Gilles tap kouri an bagaz lakrimogen. Se te yon nan kriminel asasin Jovenel Moïse yo. Ok? Yon nan teroris oposisyon yo. Ki te atake avan e pi 7 juye 2021 sak pase Jovenel Moïse pedi la vil. Se Gérald Gilles sa... ki koule Smith plis lo toazyem non siten anvole a, ki renfose pouvoa lesli Voltaire. Epi, ki sa yo pral banou, se Alix Didier Fizeme kom premier ministre. Pa gen problem. A pati de chwa sa, fraze se biene, mè m aple ansama akou, kesyo justice pou Jovenel Moïse li louen. Paske lòb gade, Alix Didier Fize, mè se mèm mounini te verite l'esprayon. Ekip sa ki patisipe jous nan kou nan komplon ki rive asasine Jovenel Moïse. Dimitri Vob, oliga 40 pi 12 milyon pou blakaout. John Joel Joseph kondane pou l'passe tout 13 vil nan prison pou asasine Jovenel. Se mèm ling nan ! De pou rale inite, verite l'espoi, ou tou rale la valastoui, se mèm fami yo, se fre akse, se kouzin kouzin, e mèm ekip la pep haisyen. Me saf ke sa m kapap di, pep haisyen. Gon seri de espas, jovnel Moïse, te mette materyel kampe pou baykoura. Veye anwo veye anba pou yo pa aleve yo. Veye an wo veye an ba pou yo pa mette di fe la dan yo. E pou mette di fe, a m kone se pa ou menm kap desen se ou menm yo ap bay mil goud pou albou le pou efase bagay sa yo. E bi pou di yo vnel Moïse pad ap jom bay kou an vre. Sentral elektrik ka fou a. Li pa eto nan onbo mate ou agon dokumen kap si ki le sou rezo sosyal yo. Ebyen Dimitri regye kontwal lankan ko se yo menm ki yo pou vwa la. Se yo kon pou vwa ma prap lo sa. Se yo menm ki lak ap dirije, fre se sebyen eme. Alik si diye fiz eme, se yon senate rate, rappele ou li te pose kandida, alie Dimitri Oligak, menm fomil avalasyon, ok? Rappele ou nan ki nivou, ekip verite inite implike nan touye jovenel Moïse, pou ki sa pou kesyon kouran, Veye selman pou yo pa leve sentral la, ep yo dispare tan sa mavel. Yo re toune ge kontrol la, kon raplo se vor la, yo te vor la sentral sa. Jovenel Moïse vinil, di en eh, eh, mesye de zot la fini, li rekupere l. Afek moun si la yo ki nan konsey prezidentiel plus la primatur, pa ganye ki e posib. Me pa di, me pat meto soume yo. Menan matmwazel se mesye, menan matmwazel se mesye, Lem di ou se lek ap konte pou se pet ekraze, se sou ki baz. Raple ou pou gari koni te vini, yo te chwazil e yo te antan nye ou di me ki kriter ki suppose respekte. Yo te pre gari koni kom moun ki te neutre. Ok? Neutre. Raple ou sa. Le kounya la ou vin chwazi Alix. Alix pou, pou kont pal, lisanser vin reprezenter de sekte. Politik e sekte privi. Kounya la, me chan kompatriot, kesyon koman sa pose pou di, koman l pral fe fe eleksyon? an menm tan an gon ling politik, an menm tan tou, li nan klas la boujwaziya. E pab li ye klas la boujwaziya, li menm li la pou finanse tout politisyen net, tout ti pati ki pral nan eleksyon, debi yo an gon moun ki promet, yo pab yo di, ok, nan finanse sa, pase si la arrive bon, nou menm nou pab domi deyo. Kelke swajon vire, yo menm yo ap bon. Ok. Koun ya la, Mènam matmwansèl zè mèsyè, kompran mbyen. Mèm si yota mètè troa konseyè prezidansyèl yo deyo ki implike nan volè, lap difisil pou se pète sa, rive fè eleksyon. Sè l amdi ou mèchè ou kompatriot, bagay la pral krasè, e kisa ki pral pase, ou pral jwen yo retounè nan la koukassasyon. E retounè nan la koukassasyon pral goun lot diskisyon, yo pral djou mè ki eskite mètè tel juj. Sityasyon an komplike. Mem konen, avan bagay sa yo rive, ge an pil diskisyon kap fet, ge an pil batay kap fet, ge an pil moun kap mou ritu. Sof ke sa mkadi ou, veye kote wap metepye ou. Ge an pil moun panan denye tan yo la, pep aisyen, ki kritike gari koni, paske l pat ap regle an yen. jen ke nou menm nou te fe paborisi tou. Me, kon bagay pou kompren. Sa fe lontan mta peze ti pawol la, m m'm pat vle lage l nepot koma, men konya la, m m'm ka lage dosya ba ou nan bon ti mamit. Gon seri de jounalis, ou pat remake, kon peryode yo tap ven nou gari koni kon bomoun, E pi apre sa, wè yo vin flesh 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 nan den garikoni. Se vre, gen an pil ki te apresye si garikoni, son om de tèt, om de se si, om de se la, patati patata, epi yo wèl papre glan yon yo jos. Rekule. Me gen yon tou, ki tap di sa, se paske, yo te gen tan wè interè yo, epi apre, ekip garikoni, evi yon bouloyo epi yon chanje faz frazise. Kete m ekspliko. Gen yon sitwayen, yon jounalist tradisyonel, epi kouni ala, <laughs> misye pala vek gari koni, epi pali l balan sa ma gari koni, epi gen jil ki fet, men jil ki fet la beba isen, imediatman li fin balansama vek PM li asure li <laughs> epi kounya la li rele divers lot genye tou wak ap plenye yo panse sak te vin kote yo palansama vek yo a yo bal kob la li manje l pou kontri genye wak ap jure lot se paske l panse Yo bay lot la kobla epi l manje l pou kont li l babali. Kon sa tou, yo kap a balon piyas. <laughs> Nan la vi yo dzou de pou manje la ajan chango wap pe chango. E, map kle ansan ma vaw, se de moun, pepl a fe konfians. Men jounen jodi ya, map kle ansan ma vaw, pa gen beye kache lombri kanko, tout ap fini mal. Citoyen fi nou pal ansama ak PM epi kounya la, lire le divest lot, li di am gezorey PM. Am gezorey, li ma pal ansama avèl. Nou pral frape, nou pral frape, epi sotande ya. Li komanse frape. Nan metate, nan metate, nan metate. Nan metate pou PM, PM. Le CPT sè si, le CPT, et dek lan li etou. Et nou kon koman bagay yo defet. Le CPT dis, le CPT dat, PM, PM ap avans, se fè, pou pa gan, pou pa gan epi. Le lap chèke PM, PM baran mrebon ni. Pa ge kop ki tombe. E pabli el te ge ta pale ansama vek divers lot pou travay. Ok? Pale el te pale ansama vek divers lot pou travay la. Lot yo koman sa vin mak el. Yo panse ke le joen bras la. E pi le ken bel le pou li. Ase lot yo tap frape tout. E pi mi se pa joen nan en. Le lo el pab sou son mat nan me garikouni. Il a ge piel. Li koman se kase met nan bol garikon, ou pap reglan, ou pap ses ou pap sel, ou pap selot, ou, sel, ou, sel, ou pap ses ou pap... Mem si, avan l tap di, on se ride pa awal pou fe zore garikon, ni plezi pou vande populasyon. Kom bon mwen, se paske l te we, asurans li nan lona. Li te deja kwa gen tiba gay kap vinjwen ni, se normal pou l bay, bon janti avan gou. E poutan, se te pran medsine sou kont metadman ou. Se sa kfe denye man mdap ekspliko ou. Mwen pa wè mwen mèm ki pral di, mwen pral pran l'ajan nan men politisyen pou mwen fè ki sa. Fwa o mwen mwen, travay ko wap fè ya, populasyon an, li satis fè. Fwa ke mwen travay wap fè ya, li pèmèt peyizan yo soti nan moun, desan vin van la vil. Kwa bo sal ki se groma ket pe pa isye, yo kapap desen, Ebiye eh vin van, moun ap vin achte, moun ap vin ligide sa oge, pou yo kapab peye l'ekol pitik yo fe manje, etc. Mwen pa bezon l'ajan pou mwen van travay sa ke wap fe ya. Nan mwen pa bezon l'ajan, ap mwen fe ki sa? Pou mwen fe ki sa mbral pren l'ajan? Si sa sa wap fe, mwen ge bagay kap fet pou peyizan, jouen angre, jouen fumye. Ge travay kap fet pou peyizan Kapap jwen glou Netwaye kanal Poul plante oh oh. Fon mim ap beneficye wii Papazan mim yo ap beneficye wii Aisyen ap beneficye wii Msa aisyen tou Mpa bezon piyas nan men gouvenman pou mdi Sa son bon bagay Me freze se biene me Lo fe sa tou gon lot privilej Lop apon pias. Ou vin la, ou pa nan mezire pou vakabon, se la gel flech kan nan deyo, tchoup. Ou pa mezire konen si la privan bakel, si la blese, se filele pi la gel, tchoup. Ou bali kout koutowa, kotel suppose pral. Ou pikel pou le rive, kotel suppose rive. Men la kompran la jounan meneg la, la fabros se bagay la. Fò avide tsi l'huil la dan Fò ap tekel tit, tit pou dil pa fò mal Wap pran pitiye pou li nan Etandiske pa gan ek serye ke lap jere Pa gan ek serye lap jere Wap pran la jan wap li jap M, M, T, m, ou konen Wap fè divestyon pou vakabo anka E raple ou gon pofèp kreol ki di Si pa gen sitirans, pa kagen vole Ou son sitire? Ou son vole tout? Wap fè kouverti pou vole? Mdèk a kompren nou lòt sens si ou pran l'ajan yo ap travay. Paske imediatman yo ap travay, yo ap rentre plus. Si yo ap rentre plus, sebyen eh ou kapè. Yo ap ap travay. Se l'ajan a isye kap pase minze yo, yo ramase pou yo satisfè bezwen yo. Sak rentre nan kes leta, yo ap ap pèmèt li multiplye. Paske tout vini se bap pinyan pou yo ap fè. epi yo longe l ba ou pou fe popa gan, ou fe pe yad de mal ou yi gasam. Ou fe pe yad de mal ou yi bel mama. Si se travay moun ap travay epi yo peye, pou fe popa gan nan mka kompran. Yo pap travay yo ap peyo pou fe popa gan. El ajan akot yo ap jweni. Son kote li yo ap jostevel longe ba ou. Li pap jan multipli ye fok konen. Imediatman ke yo pa jweni l ajan sa pou yo longe ba ou anko. Wap vi nan diabley. Ebi, sak pase, lè yo senti, ouvi nou tou nou, pi kan kwen apou yo, yo bo la ajan, pa gen koun ya vase sityasyon an difisil, ouvi nap pale yo mal baso, mèm se la ajan sel moun bezan, yo ap tou yo, konsa ou mèm tou katou ye yo, paske yo pa bo la ajan ankon. Bagè la vin sanble, ansem avèk yon sentiron sanbouk, nap vire, nap vire, nap sou, nap sot tombe, pa janm kagon ka desisyon ki pran, pou nou rete kampe ou bien pou sentiron sa katache. Ebi, pe pa yisiye. Gede moun ki kon relo yi di, am gen tel wii, nou pral frape pou en tel. Pa pote bourè. Kon sa tou gen yon ki djou yo pa jwen, kòp yo fè la jan, e pou moun kon, ou kontin ya pale, prap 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 pra, pra pou yo, wap fè pou bagan e pou ba am... wajam sou somant. Kon sa tou moun nan kon pale, pil postel fin mbon nan lona, e pi boum, sete medsine sou kont petadman ou. Se vre ke, ga rikoni pare isi. Me gen pil moun wè kap kritike, se de moun ki frustre, se de moun ke l te fè promes ki pa respekte, se de moun li te fin bay lan men bay yo l'espoi freze se bien eme, epi boum, li pase tre sou moun sayo, mwen m konen goun sitwa yon freze se bien eme. Mi siye te ge talachte ne pot yut ves, ase ves ke l te ge yo ton ti jan fratige, mi se te ge tachete yuid ves. Yuid ves sa yo l tachete ya, se pou ke li te kapab biyen fre, lèl fin rentre an foksyon, paske gari koni te pale ansan mak li, la vin chef kabine l. <laughs> el se zanmi gari koni vre. Gari koni pase tre souli, se pale chef kabine l. <laughs> Ha ha ha, sitwa yon sa anbole map, si te nou lese moun ki pi fache, ki pi mouve, wikot garikoni. Mbakwe garikoni apase non shime pou lkwa zavello. <laughs> Telman gen hen kout garikoni. Ha ha ha, pasel te gete fe, divers moun kwa seli menm ki pral chef kabine ya, epi, se lestimani ga ki bon, atou kape pa yisi. Je kem te anonsè ou genye, les Etats-Unis d'Amerik, apre, Estalasyon aktuel premier minis la, ebyen eh yon pale. Ki sa yon dina yon not? Peyi les Etats-Unis rekonnet ke konsey presidansyel transisyon an. An Haiti ak premier minis Gary Coney pat kapab avanse yon fason pou, yon fason konstruktif epi pren not de desisyon KEPA pou nome yon remplasan. Les Etats-Unis souwete travay ansam avèk nouvo premier minis Alix Didier Fizeme ak kapete ya pou fè realize priorite yon jan yo nan mwa kap vini yo. Les Etats-Unis remesye ansye premier minis koni pou servis remakab li te bay nan peyi li. Peyi Etats-Unis salye angajman kapete ak nouvo premier minis lan pou pibliye yon plan aksyon ansam ka prezante vizyon pou yo amelyore sekirite ak gouvenans. Epi trase chimè pou eleksyon lib ak jis. Les Etats-Unis konsidere li esensyel pou yo bie defini wol ak responsabilite kapete an vizavi premier-ministre. Epi enklimezi pou feyoun kebe lot responsab pou zak yo kom sa doa. pandan yo ap evite lot blokaj. Li impotant pou ankoraje moun pran responsabilite yo, an atandan kapete ya, kembe kredibilite yo devan pep Aisyen ak kominote internasyonal la. Sakte moun ki te sabou yo. Beson impotant ak imedya pep Aisyen ya, egzije pou gouvenman transisyon anbay priorite ak ban gouvenans ou liye de etere personel avèk politik yo. alo, akte politik yon. Peyi Etazini, rete fem nan angajman li pou soutni pep haisyen, an, ki ap fè fòs ak yon nivò violans, ensekiritè alimentè ak deplasman nan l'istwa li. Pagè poublem. Mèsi, USA. Mè chan kompatriot ki te priè prekòtik nap suiv koman politik lap dewoulè. An atanda, mè an rentren nan esolit nou poujounen jodi ya, se la polis nasyonal kap fè kozè. Chef pam, mète yon yon datè boubou. Dako. <laughs> ya stresan. Ouye. Se chef yo kap mette ya ya da datè, padan le pep yo mèm ya tan sekirite. Gat kote yo monte. Yo ate yo anle yo bopote. Ayayay, se chan. La ge gaz, la ge lan. Distre anou mesye, distre anou. Oui. Le sekirite a stresse nou tou m konta. Pike, pike chef la, pike. Padan le chef pike, pep a isye, ki te montre ou sa mesye vivan sa mèm me mèm ya pregle.

Nou deye salan nan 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 la biton. Nè giva seme la ki envayi. E chen ma fè kakse patou la. Se te ti komplike la. Se te ti komplike la. Kou nivou de chen mas nan mouman ki nan palia la. Bola gava mi. E se men mwote mwen gwa an dwe te. Mwen chan mwa an dalbom de ki tenis mwen dam. Mwen chan mwen gwa an dalbom de ki tenis mwen dam. Mwen chan mwen gwa an dalbom de ki tenis mwen dam. Mwen se ten anpou vwav mwen kat prensa vwaj Vidi ba se tout mwen eti Mwen api policyon kapciye de randoun la Polisyon kapciye de randoun la Polisyon kapciye de randoun la Polisyon kapciye de randoun la Mwen se, mwen se se Mwen jen nan mwen ve, mwen se se Mwen se ki nan pan de fwase Mwen se

Nap sou la, e polise yidmou, wala, kap tire la, de yon don nan mwen ki nan pale la, wala. Yo pral! Wala, polise yidmou, kap tire de yon don nan mwen ki nan pale la. Jiska bezenan, polise yidmou mwen ki genyen, e peri mwen shon mas la sou kontrol yo. Apre, e nèk vran san yo, mwen mwen te tire an pil kartouche, ne peri met e shon mas la. Te peri met e shon mas la li mwen mwen te sens unik, e yidmou, e ki pran la, yon la mwen mwen yo sekurize. yo a sekilize tout perimet chanmas la yon mouman yon kenap palyon la chay bin konen fè la chèwi ap nou bè tanen nou yon bonjou, bonsoir, et tout, et yamit deyten yo, et la fous tatou la, et yon vib tansyon, et yon kabwenye, pou nivou de chen masala, et neg, et vivan samyo, ki avayi, et perimet chen masal, kat tire, et tout kote, et deja, et tout moun, kite nan perimet chen masal, at kite, et perimet la, pou kapab, et chabe pou yo, paske, et kout bal, at wati, et pasi pala, et anpe l moun, ap koure la e kite perimet la e pweske nou men, nou konen se jounalist e nou la, e fok nou kapap e pote informasyon pou nou e kote nou men nou ye a, nou oblije e riske, wala pou nou kapap moutren e koman sa li men miye nou man, e ke napal deja e yon viv tansyon la e yon viv tansyon la kabre ni la o nivou de chen mas wala, nap suv la pou nou e koman e tout chen mas a ambrel e nan gyo yive E nan Rikapwa, e tout pre EDH la ki tout pre e, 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 ansyen lo kadra di Karayib la, yo vide bal, e anpe l moun deja, e kouri kite perimet la. Jiska aprezen nou boko enregistre, eswe gen moun ki pre bal, me yo tira ou tia dom, e tout moun kite nan perimet chanmasa, oblije e kite perimet la, e wala. E nga bab di chanmasa ki vremen sasinik nan moun gen apalya la, ki chanso komplike la, e nan givansan moun ki envayi chanmasa la, ki envayi Rikapwa, Rikamo. E wè mwen ap ap di, wè se ton ou an, an va, va triyonet nan mwen ken ap pale la, pou kapab et tire et, au nivou de chen mas la pou empèche moun fanksyone nan chen mas la. Nou konen nan mwen ken ap pale la, belen tou, soli nou, e gampil, e kout bal, e kap tire au nivou de soli nou, e fonasyonal, mm -hmm. e jisk ap prezan, si ti a soli mem li komplike nan perimetre, e chen mas la nan mwen ken ap pale la. Avipote ou prese pa fasil men. Ose yo papi ti pep Haitien. Dok Haitien ki nan espasyon mas. Ki tap degaje yo pou wakom lo ka fe degou den. Se ramase ti paket yo. Tap gade koman yo kapab. Kite espas ta, pwiske an pil kout bal ap chante, gang yo atake, la polis ap tire dey edon, o dire le mapke iman gwa province, pwant kan men, chiri dey kan men.